E zanmi, zanmi ayisyen, zanmi Kesson yo, kòman nou ye? Jodi a m vin fon, m vin pale ansanm avèk Ayisyen, Ayisyen Chili, Ayisyen Brezil, Ayisyen Ajantin, kèlkeswa kote w ye a, nan Amerik di Sid lan, jodi a m vin pale ansanm avèk nou. Ok? E an menm tan tou, n ap pwofite pou n fon pase tou sou sitiyasyon peyi Dayiti a. Jodi a m gen anviwon 30 minit pou m pase ansanm avè nou, m p ap rete, m pa vle fè live yo twò long. Ok, son fason pou tout moun kapab swiv e asiste live sa yo. Anndan live sa tou, nou pral disponiblize yon nimewo telefòn. Ou menm ki ta vle patisipe, m remèsye zanmi nou ki ban nou konsèy la ki di, e kòm nou wè Ayisyen yo pa vrèman vle rantre an live, vle rantre an live ansanm avèk nou. Donk, petèt, gen anpil ki gen dwa gen pwoblèm, timidite, bagay. Donk, yo ka plis vle rete e vle rele pou ke yo kapab patisipe nan pwogram nan. Men antretan, m ap tann zanmi yo kòmanse monte paske m pral gen anpil bagay ke m pral di la. Gen anpil pawòl, nou pral pale anpil, nou pral pale anpil avèk Ayisyen yo. M ap salye zanmi k monte yo la, e Jérôme Christophe zanmi pa nou, Stanley, e mwen salye nou. Pa bliye bay yon pous e nan videyo sa. La, jodi a la, nou pral demare ansanm avèk dosye depòtasyon ki kòmanse, depòtasyon Ayisyen ki soti nan Amerik di Sid lan la, ki rantre, ki ap rantre e k ap eseye tante rantre Ozetazini. Donk, nou wè sitiyasyon yo, nou akonpanye sitiyasyon yo de prè ou de lwen. Ok? E jodi an, nou chwazi vin pale sou Facebook lan la paske e reyèlman sa k ap pase o Meksik lan la, donk li vrèman, li vrèman e konplike, bagay yo vrèman konplike pou Ayisyen yo nan Meksik. E jodi an la nou wè ke gen vòl ki gentan fèt, depòtasyon ki gentan fèt, e se si gen moun ki te toujou di non, nou pral avèk madanm nou, pitit nou, yo p ap depòte moun avèk timoun. Si w nan gwoup Les Amis de Kesson, n ap wè ke jodi an m gentan, m menm pataje yon videyo, m pa montre anyen sou Facebook. Lè m live, m ap pale, m ap emèt opinyon m, men m pa montre anyen. Donk, si w se yon moun ki fè pati de gwoup mwen yo, w ap wè ke mwen pataje l, mwen di ke nou wè, ni timoun, ni fanm, ni kit ou t an fanmi, yo pa epanye de depòtasyon k ap fèt yo. Jodi an, se pou anpil Ayisyen ta rantre sou Facebook, sou YouTube, pou ke yo ta dezabòne ansanm avèk yon bann Facebookè ayisyen, yon bann YouTubè ayisyen ki toujou ap ankouraje Ayisyen k ap di w konsa, Etazini ouvri pòt, men Biden pral libere dokiman, men yo pral sesi. Jodi an la, nou menm ki gon bann YouTubè ayisyen, yon bann Facebookè ayisyen, se pou nou ta rantre pou n dezabòne a paj yo, paske mesye sa yo bay twòp manti. Yo bay twòp manti. Yo ankouraje twòp Ayisyen a pote tèt yo ale Meksik. Paske sa nou wè k ap pase la nan Meksik, pa bliye ke m te di sa. Mwen te di ke mwen p ap twò pale sou kesyon Ayisyen Meksik la, paske m bouke bay konsèy, mwen bouke pale de sa. Men malerezman nou wè gon bann Ayisyen, donk a chak fwa ke ou ta di yo pou ke yo pa pote tèt a yo ale, pou ke yo pa kouri rantre, jan yo panse bagay yo ap fèt la, se pa konsa, enben lè ke ou di yo pou yo pa fè sa, pou yo menm, se paske ou pa nan avantaj yo. Oubyen, menm jan anpil konn di, se paske mwen menm mwen byen Brezil, donk m pa bezwen konnen sitiyasyon yo. Enben jodi an la, gon bann nèg ki vann tout sa yo te genyen Brezil, Chili, pou ke yo te pot tèt yo ale Meksik, enben men aktyèlman la yo Ayiti. Aktyèlman la anpil nan yo ale nan lanfè a, nan lanfè a. Paske lè w kite Brezil, ou kite se depòte yo depòte w nan fason sa pou w ale Ayiti, donk lè w rive Ayiti, bagay yo pral pi konplike pou ou. Fanmi pral mal regade w, zanmi pral kritike w, tout moun pral pale pou ou, ya pral di se byen w te twò byen, ou kite kote w t ale a, enben men yo depòte w. Kounye a w pral oblije pral nan kòmanse mande moun 100 dola, voye prete w pou ke w kapab retounen Brezil oubyen Chili ankò. Paske fòk nou gen wont Ayisyen. Lè yo di nou, lè yo di nou se pou nou itilize entèlijans nou. Se pou nou itilize sa ke nou genyen kòm savwa fè. Se pou nou itilize yo pou ke nou ka konstri richès, kèlkeswa kote nou rive ki fè nou byen. Si w rive Chili, gouvènman Chili yo ba w papye, yo ba w tout sa ke w bezwen, yo ba w travay, ou gen djòb nan men w, yo ba w yon opòtinite pou ou menm pou w kapab konstri richès Chili. Se sa anpil nan nou Ayisyen nou pa konn fè, konstri richès. Pou nou menm, nou panse ke tout bagay fasil, nou panse se yon peyi ki pral fè nou moun. Nou panse se yon peyi ki pral fè nou fè kòb. Lajan, se entèlijans ki fè lajan. Se pou w itilize sèvo a, sa w genyen w pa itilize a. Sa ke w genyen w pa menm itilize 2 pousan ladann nan, se pou w itilize l pou w kapab konstri richès. Ou rive Brezil, se pa paske Brezil mal regade w, se pa paske Brezil bagay yo te twò mal pou ou, ki fè ou chwazi pou ou lage tout sa w konstri pandan 4, 5, 6 an. Den kou, sèl pou paske w tande entèl pwale, oubyen ou tande tèl moun prale, oubyen tèl zanmi prale, epi ou menm ou chwazi pou ke ou kapab, pou ke ou kapab fè menm jan. Jounen jodi an, mwen menm m te toujou di sa, mwen menm, depi lè m te vin Brezil, priyorite mwen, Priyorite m se viv byen, se sa ke m vle. Ok? Si n ap gade la dèyè m nan la, nou wè kote m rete? Se pa kenpòt moun Etazini ki ka rete la. Kote m rete. Si n ap gade la, men vwazen m, vwazen m se yon edifis, lè m gade y, menm tèt edifis la m pa ka wè. Sa k akote m, sa ki sou kote m, sa ki bay, menm tèt yo m pa ka wè. Ok Map viv nan yon apatman se pa kenpòt moun etazini ki ka viv ladann menm si moun nan te etazini men kisak fè sa jodi a se m pa vin pale de mwen m jis ap baw yon konsèy menm jan w te vini brezil ou te rantre chili a menm fason w te vini an menm fason w te rantre a se menm fason sa tou ke mwen menm mwen te vini brezil ok se menm fason sa. Mwen te vini Brezil. Donk si jodi an m ka di gras a Dye m ap m ap fonksyone, m ap viv Brezil, donk ou menm tou ou kapab fè l. Nou tout ki te rantre Brezil, nou tout nou kapab gon lavi miyò. Nou tout nou kapab konstri yon richès Brezil. Nou chante yon chante ki di a, kote Bondye voye nou, nou pran l kòm eritaj. Se pa sa tout Ayisyen toujou chante sa. Men poukisa nou pa pran Brezil, nou pa pran Chili kòm eritaj nou? Poukisa nou pa konstri? Poukisa nou pa itilize sa nou genyen, resous ke nou genyen, kòb nou pral pran ay lage nan wout lan? Poukisa nou pa pran l, envesti l, wè kisa nou ka fè ansanm avè l? Jodi a gen nèg ki te gen 10, 15 mil, 20 mil, 30 mil reais brezilyen nan men yo, ban m di l an dola. Moun ki te gen 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 mil dola nan men yo, jounen jodi a, men yo la Ayiti, y ap rantre nan èpòt, y ap ba yo yon ti kit alimantè pou grangou pa al tiye yo. Sa vle di, se sa yo ofri w pou w ka rekòmanse yon lòt vi an Ayiti. Se sa yo ofri w jodi a. Ou pran tout sa ke w konstri pandan 4, 5, 6, 6 ane, ou pran yo, ou redui l nan yon vwayaj ilegal, klandesten. Epi jodi an la, men yo la nan èpòt lan la, gen sa dlo nan je, gen sa k oblije pase twal nan figi yo pou bouche je yo, paske yo wont, yo pa vle kamera fikse sou yo. Fòk nou gen wont, fòk nou sispann. Lè w di nèg la konsa, pa al riske vi w, pa al riske lajan w pou li, li di w se nan avantaj li. Jounen jodi an, m ap di nou, mwen gen yon gwoup ki rele Les Amis de Kesson, yon gwoup WhatsApp. Gen anpil Ayisyen, gwoup sa nou te gen anpil, nou te rive yon lè gwoup sa menm moun li pa t ka pran ankò. Otomatikman n kòmanse ap bay konsèy, n ap pale, Ayisyen pa al riske vi w. Nan vwayaj sa, tout moun kòmanse soti, majorite kòmanse soti, grenn pa grenn. Lefè ke w ap bay konsèy, w ap di yo non, pa ale, w ap montre videyo, w ap di men sa k pase. Lòt moun ki ale ap voye mesaj nan gwoup la, ap di w non, men kòman bagay yo ye. Jodi a yo kòmanse ap retire tèt yo grenn pa grenn, grenn pa grenn. Epi lè w rete kounye a, se rete w ap gade. Ok? Se rete w ap rete. Dòmeyis, Likèlanj, zanmi pa nou, anfòm. E se rete w rete, kounye a la, w ap wè yo la, y ap bouche je yo Meksik. Se rete w rete la kounye a la, w wè yo Meksik ap vin goumen pou ti plat manje nan refijye. Tandike w te gen tout sa, ou te gen tout sa yon moun bezwen pou viv byen nan yon sosyete. Ou te gen tout pou te ka viv byen. Ou pran tout, ou lave men w. Ayisyen nou twò pa konn valè lajan. Nou twò pa konn valè lajan. Gon lwa ki rele lwa Etazini. Lwa Etazini sa se li k danse nan tèt Ayisyen. E lwa sa depi l danse nan tèt Ayisyen an, li mèt te gen tout fòtin ni l ap vann ni, l ap rele bay pou yon ti kòb. Nèg la kote w ka wè, nèg la vini Brezil, objektif li se te pou l t achte yon kay oubyen pou l t achte yon apatman. Ok, objektif li se te pou l t achte yon kay oubyen pou l t achte yon apatman. Li fè efò, li achte kay la oubyen li achte apatman. Objektif li lè l fin achte apatman, se te pou l t achte yon ti machin pou l woule paske otomatikman ou rete nan apatman gen kote ki obligatwaman ou oblije gen machin. Nèg la fè efò l achte yon lòt ti machin. Lwa Etazini an monte nan tèt li, kòmanse danse nan tèt li. Li rale ni kay la, li rele yon lòt li pase li pou yon ti monnen, li rale ni machin nan, ke rèv li, objektif li, se te pou l te genyen, li rale l, li vann li, li mande demisyon nan travay kote l ye. Epi jounen jodi an, men la pral goumen pou ti kal manje. Moun nan gon vil nan Meksik ki rele Tapachula. Ok? Gon vil nan Meksik ki rele Tapachula. Kote moun yo di, mwen gen videyo yo la. Kote moun nan vil sa, yo di ke Ayisyen vin enfènize lavi yo. Ayisyen vin fè vi yo tounen yon lanfè. Y ap mande èd avèk otorite vil la, avèk meri vil la, avèk lapolis. Paske Ayisyen, depi lè Ayisyen rantre nan vil sa, yo retire lapè tout moun nan vil Tapachula. Ayisyen an, yo fè sa yo vle, yo benyen sou plas piblik, yo dòmi sou plas piblik, y ap jete fatra, y ap jwe domino, y ap mache toutouni, e yo menm arive fè vyolans sou moun ki nan vil Tapachula. E moun yo rele yo a bout pou Ayisyen paske yo pa ka, yo pa t janm konnen yon fenomèn konsa. E lè lòt nasyon an gade w, li di konsa ke ou s on nasyon ki fou, ou s on fomi fou, w ap mache, w ap kouri adwat agoch, ou pa konnen ki kote w ap rive, paske w pa gen objektif. Ok? Pa bliye zanmi yo, live sa jodi a m vle nou patisipe Yvel wi. Men m wè m vle nou patisipe, m pral mete yon nimewo telefòn, nou mèt kòmanse anote l paske m pap fè anpil tan, m vle nou rele, nou rantre sou live lan pou nou bay opinyon nou. Nimewo telefòn sa ke m pral mete la pou nou patisipe an, li kòmanse pa 61 9, m ap repete l tou piti, 61 9 83 17 45 33. Rantre sou nimewo sa, ou ka rantre l sou WhatsApp, w ap jwenn mwen, rele pou m fè w patisipe. Ok? 61 9 83 17 45 33. Men nimewo telefòn, men nimewo telefòn nan nan men m, mwen vle wè moun ki vle rele avan pou patisipe. Donk, mezanmi, fenomèn ayisyen sa a, fenomèn ayisyen sa a, se kisa, se kisa ki pwodui l? Se kisa k pwodui l? E se la m ap vin rantre nan kesyon edikasyon ayisyèn nan. Pa bliye depi lè ke m te pran rezolisyon m. Ok? Depi lè ke m te pran rezolisyon pou ke mwen te fè live sa yo chak dimanch swa, mwen te pale nan premye deba ke m te fè ansanm avèk Toma, Daphinley Thomas, mwen, nou te pale de edikasyon ayisyèn nan ki mal fèt. E jodi an, ou mèt wè Ayisyen an rive, kèlkeswa kote Ayisyen an rive a, ok, ou mèt wè Ayisyen an rive, kèlkeswa kote l rive a, donk, li toujou konpòte l an bèt. Li toujou konpòte li an yon animal sovaj. Paske edikasyon li mal fèt. Edikasyon l pa fèt. Donk, jodi a, kòman nou vle Ayisyen pou nou genyen yon bon peyi, si nou pa genyen bon moun ki kapab fè peyi sa? Kòman nou ta vle genyen bon jan sitwayen san ke nou pa genyen bon moun, moun ki kapab bay yon bòn edikasyon? Paske yo montre nou an Ayiti, yo montre nou ke nou fèt, fason ke nou fèt la kòm Ayisyen, nou kondane. Tètè, tètè, jodi a m ap kale w wi, si w kontinye ap fè bri, m pa nan non avè w non, m ap kale w, si w kontinye ap fè bri nan live mwen an. Al nan chanm ou, al nan chanm ou, ok? Kite m fè live mwen. E kòman nou ta vle yo montre nou, ok, se ke nou kondane pou nou rete nan ti mantalite sa, nan ti espri sa nou gen an, ti mantalite sa nou gen an, se ke nou kondane avè l. Kòman yon pèp kapab kondane pou l viv nan tèl sitiyasyon? Jodi an, Ayisyen an mèt rive Lafrans, li mèt rive Kanada. Bon, ban m pa di Kanada, ban m retire Lafrans avèk Kanada. Ayisyen an mèt rive ann Espay, ann Almay, Jamayik, an Swis, Lachin, Japon, Brezil, Chili, Sendomeng, kèlkeswa kote Ayisyen an rive a, li mèt t ap byen viv, ou mèt te ofri l tout sa pou w te ofri l pou l viv, li toujou genyen yon rèv. Li toujou genyen yon destinasyon final nan tèt li. Li gen yon destinasyon final. Ou mèt te ofri l, kèlkeswa sa pou te ofri l lan, destinasyon final Ayisyen an se ki bò l ye? Se Etazini. Lè w wè tout Ayisyen sa yo y ap debake, y ap debake pile pa pakèt, o Meksik, ki vin debouche avèk sa ke n ap viv la Texas. Lè ke ou jwenn tout Ayisyen sa yo, konsa, kesyon ou ta dwe poze tèt ou, èske se paske moun sa yo, yo pa t gen aksè a travay? Èske se paske yo pa t gen aksè a yon vi ki diy o Brezil oubyen o Chili? Èske se paske moun sa yo pa t gen sa ki fè yo arive fè yon trajè konsa? Paske, ban m di nou, kounye a m pa konnen konbyen peyi yo pakouri, men lontan se te 11 peyi ke yo te konn pakouri avan pou yo rive Etazini. E se si, Ayisyen an gen nèg ki di w li fè 15 jou ap mache avan l resi rive. Gen nèg, gen moun ki fè 11 jou e nèg ki pi rapid yo, nèg ki konsidere nèg sa yo kòm nèg ki pi rapid, ki pi vyolan yo, nèg sa yo fè 7 jou ap mache avan ke yo rive. Èske nou Ayisyen nou prè pou nou fè yon tèl sakrifis pou peyi nou? Èske nou Ayisyen nou prè pou ke nou fè yon tèl sakrifis pou Ayiti kapab soti nan sa ke l ye a? Èske nou prè pou nou fè yon tèl sakrifis? Paske, ban m di nou yon bagay. M pa kwè Ayisyen ap fè sakrifis sa non pou y ay nan syèl. Malgre anpil nan nou se kretyen, nou di nou kretyen, men m pa kwè non Ayisyen ap fè yon sakrifis konsa pou y ale nan syèl. M pa kwè sa non. Se sèl pou Etazini Ayisyen ta va fè yon sakrifis konsa. Jodi a la, lemond antye ap gade nou, lemond antye ap imilye nou. Nou gen tout kalite pwoblèm, nou gen tout pwoblèm, pwoblèm sosyal, pwoblèm entèlektyèl. Paske ou rive ou jwenn Ayisyen y sòt. Konparativman avèk yon ti blan, fason nou panse, nou sòt, Ayisyen sòt anpil. Yo regade nou kòm yon bann moun fou. Yo regade nou kòm yon bann moun fou ki pa konn kisa nou vle. Yo regade nou kòm yon bann moun ki pa konn valè lajan. Ki di y ap chèche lajan, men yo pa konnen valè lajan. Pase lè yon nèg w ap di Chili pa bon, w ap di Brezil pa bon, alòske Chili ou ka sanble 4, 5, 6 mil dola ameriken pou al fè yon trajè konsa. Brezil, ou ka sanble 4, 5, 6 mil dola ameriken pou al fè yon trajè konsa. Epi kounye a la, w ap di konsa, Brezil pa bon oubyen Chili pa bon. Kote w jwenn kòb ou fè vwayaj lan? Kote w jwenn kòb pou w fè yon vwayaj konsa? Se pa Chili ou fè l? Se pa Brezil ou fè l? Malerezman gon bann Ayisyen k al Etazini, malgre yo gen konbyen tan y ap viv Etazini men yo toujou kokorat. Paske lè w yon nèg Etazini, yon moun ki ale Etazini, ki gen konbyen ane ap viv Etazini, epi l ap ba yon ti fanmi konsèy Brezil, Chili pou di w pran wout la vini se paske w kokorat. Si w pa t kokorat, ou pa ta ka ap ba moun nan konsèy pou li pran wout lan pou di w a ede l. Donk, lè w wè yon nèg ki Etazini la, pase, m ap di nou bagay Ayisyen. Nou wè majorite moun ki gen moun Etazini, moun ki eklere k ap viv Etazini, yo di w zanmi, Pa vini Ozetazini. Rete kote w ye a, konstri yon bagay ki ka ba w yon e ki ka ba w mwayen pou w kapab viv, pou w kapab viv byen, konstri richès kote w ye a. Pa vin Ozetazini paske nou menm nou Ozetazini, si te gon lòt kote k pi bon nou ta prale. Se sa yo di w. Si n te konnen yon lòt kote oubyen bagay, se paske nou deja gen nèg ki di w se paske yo deja abitye ak sistèm nan yo reziye yo. Moun ki gen moun ki eklere k ap viv Etazini se konsa yo pale. Yo p ap janm di w, yo p ap janm rele w pou di w konsa li pran wout lan vin a pye. N ap ede w. N ap ede w nan kisa? M ap voye, an si w bloke nan wout, m a voye 200 dola, m a voye 300 dola. Se sa k ede a. Epi jounen jodi an, la me kòman lemond antye ap gade nou. Nou fè moun wont. Nou se yon wont pou sosyete a. Nou se yon wont pou nasyon ayisyèn nan. Nou se yon wont. Ou menm jodi a k pa pè montre figi w devan yon kamera k ap di w, ah nou kite Brezil se paske Brezil pa t bon pou nou. Nou kite Chili se paske Chili pa t bon pou nou, nou pa t ka travay. Kote w jwenn kòb sa? Kote w jwenn 4000, 5000 dola w al depanse nan wout lan? Ki kote w jwenn li? Si se pa Chili, Brezil ou jwenn li? M konn aprè live sa, m pral pèdi anpil zanmi sou Facebook, men se pa mele m paske m son nèg m dèyè laverite. Laverite a li nan mwen, donk m sipoze reflete laverite a, kit ou vle l, kit ou pa vle l. Paske nou kapab wè m son nèg e pa yon nèg ki tizè ni Facebook ni YouTube. Ay m vin la son lè, lè m kapab. Li pa yon travay pou mwen, li pa yon djòb pou mwen. M la se pou m enfòme, se pou m fòme w, se pou m enfòme w, se pou m retire w nan fè nwa. Ok, se pou sa, lè yon nèg ale lekòl, l ale pou l ede sosyete kote l ap viv lan. Fò w itil nan sosyete a. Si se konsa ke mwen kapab rann mwen itil pou anpil Ayisyen, m ap vin la, m ap fè l. Kit ou vle tande l, kit ou vle rete zanmi m, se ou. Dayè m pa gen, ou wè mwen m kote m ye la? Mwen m toujou di yon nèg sa. Ou wè kote m ye Brezil lan la? Mwen m se nan peyi m mwen ye. Pase Ayiti k peyi m, Ayiti te repouse m lontan. Donk jounen jodi a m rive Brezil, Brezil resevwa m avèk de bwa ouvè. Ok? Brezil resevwa m avèk de bwa ouvè, yo ban m papye pou m viv, mwen la m ap viv, m ap travay, m ap fon bann bagay nan peyi a, m ap patisipe nan devlòpman peyi a, donk m ap kontribye avèk sa ke m pran Brezil, m ap retransmèt li nan fason ke m kapab, donk mwen santi m alèz kote m ye a. E lè yon Brezilye wè m, li retire chapo devan m, li ban m chapo ba, li ban m tout respè m. Brezilyen an pale de mwen, li pale de angouman ke m genyen, de tout sa ke m genyen, de kapasite m, kapasite entèlektyèl, kapasite pou m kapab nan sosyete pou m ede. Donk Brezilyen an pale de sa, donk mwen menm m trè alèz, mwen trè konfòtab Brezil. Ok? Donk mwen panse ke nou Ayisyen, donk fòk nou kapab, ok, fòk nou kapab genyen sa ki rele wont nan vizaj nou. Nou pa ka chak fwa kamera lemond lan fikse sou nou, se de bagay ki negatif sèlman y ap di de nou, mezanmi, sa ban m pwoblèm antanke Ayisyen. Paske menm lè kote, m di w kèlkeswa kote m rive a, Kèlkeswa kote w rive a, kèlkeswa dokiman ki ka nan men w lan, omwen w ap jwenn kesyon sa, ki kote w soti? Ki kote ou fèt? Menm si w te natiralize, menm si w te ameriken, menm si w te bay kèlkeswa sa w ye a, kesyon sa y ap toujou poze w li, ki kote w soti, ki kote w fèt? Kiyès moun ki paran w? Lè w vin la ou vin Brezil la, mwen te toujou di l depi an 2000, depi an 2012 m ap bay Ayisyen konsèy isit Brezil. M di w konsa, m di nou konsa, li pa janm twò ta pou n al lekòl, ale lekòl nan peyi a. Ou wè lè w al lekòl nan peyi a, sa pa vle di ke ou pral chèche yon pwofesyon pou w kapab travay. Ban m ban nou egzanp, mwen menm, Mwen etidye Brezil. Mwen fè inivèsite Brezil. Mwen fè espesyalizasyon, mwen fè plizyè espesyalizasyon Brezil. Men mande m si m ap travay sou sa m etidye a, non. M p ap travay sou sa m etidye a. Men sa ke m etidye a, li ban m yon kapasite pou ke mwen kapab kreye. E se sa k fè jodi an ki rann mwen yon antreprenè isit Brezil. Paske sa m etidye a, li ban m yon kapasite anplis pou ke mwen kapab devlope bon sans mwen. Ok, jounen jodi an, si w mande m èske m ap travay sou sa, ki avantaj mwen jwenn? Ki avantaj mwen jwenn? Pandan se tan ke m la Brezil, m p ap travay, mwen se yon antreprenè, donk m ap jere biznis mwen. Mwen toujou gen kòlèg, nèg ki te pase sou menm, nan menm sal avè m, ki toujou ap rele m, k ap ofri m djòb. Nèg la di, a monchè, men m nan tèl ministè. Se mwen k responsab tèl pati. Si w vle pa gen pwoblèm monchè, si w vle m pa gen pwoblèm, vin kolabore avè m nan tèl pati. Mwen toujou jwenn sa. Nèg la di, a monchè, ou konnen menm nan tèl konpayi la, se mwen k responsab teknoloji, se mwen k responsab tèl bagay. Men kòm m konnen ou etidye ansanm avè m, m konn ki nèg ou ye, m konn se yon bon nèg ou ye, vini, n ap ouvri yon, n ap ba w kote pou w kapab, e salè yo se gwo salè pou anpil nèg ki gen difikilte avèk salè Brezil. Men lè konsa kisa m fè, m di a, non, m pa ka m ap bay djòb, epi m pral pran djòb nan men moun. Men se pa, lè m di sa, e pa pou di w se yon ògèy non, ki fè m di m ap bay djòb, m ap pran djòb nan men moun. Jounen jodi a, m gen de moun k ap travay avè m. Men poukisa m pral oblije al pran djòb? M ap jere biznis mwen. M ap itilize sa m genyen nan tèt mwen. M ap itilize sa ke m pran Brezil yo pou yo kontribye avèk sa ke m gen nan tèt mwen an. E si jodi a ou tande Brezilyen ap pale de mwen, se paske m fè sa, se pa pou di w se bagay. Konprann? Lè yon Brezilyen gade m, li ban m respè, li mete chapo ba devan m, li ban m yon bann bagay. Jounen jodi a, si m te wè, menm Sendomeng, Dominiken pa respekte Ayisyen. Si m t ap viv nan yon peyi tankou Sendomeng, Dominiken an t ap di m pa Ayisyen. Paske yo konnen gon pozisyon ke w ye w pa ka Ayisyen. Ay mwen m pase Sendomeng, m viv Sendomeng prèske 5 an, m konnen kòman sistèm Sendomeng nan ye. Donk si w wè m vin la jodi an la, m ap vin pale avè w, m ap vin ba w konsèy, m ap vin di w non, fò w konvèti tèt ou an moun, fò w konvèti tèt ou an yon imen, yon moun ki gen yon kapasite de refleksyon, yon moun ki gen kapasite de aji emosyonèlman, santimantal, et tant d'autres. Lè m vin la, mwen vin ankouraje w, mwen vin ba w konsèy. Si w vle, bagay, sa se ou menm. Donk, mezanmi, sitiyasyon ayisyen, sitiyasyon ayisyen nan Meksik, se lamantab. Sitiyasyon an lamantab. Jounen jodi an, nou menm ayisyen, sa fè nou mal, sa fè nou, sa desann nou, sa diminye nou. Fason ke y ap pale de nou nan televizyon, fason ke jounal ap pale de nou. Men kounya, gouvènè Texas kanpe l ap di w konsa, li menm, li pa ka wè bagay sa k rele ayisyen an. Yo trete nou kòm bagay. Mande èd avèk gouvènman santral pou ke yo kapab depòte ayisyen. Depòtasyon an kòmanse e trè byento la, nou pral wè gen anpil ayisyen ki pral depòte. Gen anpil nèg ki te Brezil, Chili la, ou pral gade la, se Ayiti ke w pral wè yo. Gen anpil nèg ki te Brezil, Chili la, se Ayiti ke w pral wè moun sa yo. Oubyen gen anpil nèg ou te konnen k t ap byen pase Brezil la, ou pral wè yo pral kòmanse voye ti mesaj ba w sou WhatsApp oubyen sou Facebook pou di w konsa, a, monchè, yo depòte m wi, m ta renmen retounen Brezil, m pa gen kòb pou m peye tikè, degaje w, prete m yon 100 dola. Ou pral kòmanse jwenn sa paske mwen menm se chak jou m ap jwenn yo, men malerezman, lè w yon nèg ou, de wè depi w nèg ou wè se pou bagay sa yo ou vin voye mesaj pou mwen, kòve w ap fè. Kòve w ap fè. Paske depi an 2012, m ap ban nou konsèy. Pa pran wout lan, pa fè l konsa. Depi an 2012, m tèlman ban nou konsèy, m tèlman konsèy mwen yo tèlman byen mache, ou wè menm lè m ban nou yo, nou kenbe yo. Nou pa ni pataje yo, nou pa ni montre nou apresye yo, paske m ap ban nou verite, m ap pale bagay ki verite. M p ap pale bagay krèy ansanm avè nou, m p ap pale nou de bagay de vwayaje, m pa tankou lòt youtubè yo k ap di, Oh, gon lòt opòtinite k ouvri pou Lèzetazini, tout moun ki ta renmen ale, Prezidan Biden pral kòmanse libere pou bay dokiman. M pa konn fè sa mwen menm, nou p ap janm apresye m. M pa konn pale moun, m pa konn ankouraje moun kite peyi yo. M pa konn ankouraje moun kite yon kote w ap byen viv, epi pou al yon kote pou y ap fè w pase mizè. M pa konn fè sa. Se sa k fè nou p ap apresye. Donk, jodi an, se sa m te gen pou m te di nou. Mouvman ayisyen pou yon nouvèl Ayiti. Nou bezwen, Ayiti bezwen lòt tip d'Ayisyen. Lòt tip de moun ki pou kapab pran larelèv avèk peyi sa. E pou m fini, nou remake nou wè, e nèg y ap bay pou minis Ariel Henry an, li rale yon bann asasen, tout nèg ki te patisipe, de prè ou de lwen, nan asasina Jovenel Moïse yo, li rale tout, mete anba vant li, e s on fason revoke tout nèg ki t ap konbat omwen pou wè si yo te ka jwenn otè entèlektyèl nèg ki voye touye Jovenel Moïse lan. Kisa Ariel Henry fè? Ariel Henry pran moun sa yo, donk li izole yo oubyen li revoke yo. Donk, jodi a, poukisa l fè sa? S on fason, kòm li menm li enplike nan lanmò Jovenel Moïse lan, li fè l s on fason pou l ka lave tèt li. Donk, nou wè, lè mechan, ok, sont au pouvoir maintenant, mechan yo o pouvwa, yo menm, y ap bay tèt yo jistis, yo menm y ap lave tèt yo, y ap bay jistis a moun ke yo vle. Donk, Jovenel Moïse ki mouri non fason trajik, non fason lachman, kisa yo fè? Enben, yo kòmanse fè l yon fason pou ke yo menm yo kapab blanchi tèt yo. Donk, se peyi sa nou genyen, se Ayiti sa nou genyen, nou gon bann asasen k ap dirije, nou gon bann vòlè, yon bann kidnapè, yon bann moun ki pa janm fè anyen ki bon pou peyi sa, ki pase tout vi yo ap travay pou ke yo ka rann peyi sa envivab. Enben, jodi an la se yo k sou pouvwa. Ou gen Ti Andre la, li trè konfòtab, jodi an la, pou l ap pale w, se li k ap di pou Ariel Henry revoke tèl minis, revoke tèl direktè, revoke tèl moun, paske yo trè konfòtab. Kisa n ka di mezanmi? Les méchants sont au pouvoir, donk yo menm y ap bay tèt yo, yo menm y ap lave tèt yo, blanchi tèt yo nan kesyon asasina Jovenel Moïse lan. E mezanmi, si gon bagay ke Ayisyen p ap janm jwenn, se sa ki rele jistis pou ansyen prezidan Jovenel Moïse. Jistis pou Jovenel Moïse, nou mèt te kòmanse rele jistis pou Jovenel Moïse. Depi jodi a jis rive ane k ap vini, nou p ap janm jwenn jistis pou Jovenel Moïse paske les assassins sont au pouvoir. Ok? Asasen yo, yo sou pouvwa. Y ap dirije, se yo k ap fè tout sa ke yo dwe fè. Donk, afè jistis pou Jovenel Moïse la, donk nou pa bezwen sa. Mentnan, Ayiti gon espwa. Haa! Ayiti gon espwa wi. Babekyou, ou se inik espwa Ayiti, tande frè m. Babekyou, ou se inik espwa Ayiti. Fè sa w vle fè a. Kontinye nan liy ou ye a. Men yon sèl bagay mwen ta swete pou ou, pa viktim inosan, pa viktim moun ki nan menm klas sosyal ansanm avèk ou, pa viktim ti malere, pa viktim, pale avè lòt nèg je nèf an fanmi yo, Bay ti malere yo yon souf, paske si nou rive kote nou ye la, se pa yo menm, se pa yo ki koz, men se nèg a vès yo, nèg ki t ap met zam nan men bandi yo, se nèg sa yo ki koz nou rive kote nou ye la. Se nèg ki kenbe tout richès peyi a an otaj depi pli de 30 an. Moun sa yo se yo ki kòz, se moun sa yo ki vrè edmi nou. Se jounalis san konviksyon yo, jounalis ki achte, ki vann yo, se moun sa yo ki rann nou kote nou ye la. Se politisyen san konviksyon yo, se politisyen mal entansyone yo, se yo menm ki rann Ayiti kote l ye la. Babekyou, bay ti malere yo yon chans epi kontinye sou wout ou ye a paske ou pral jwenn anpil Ayisyen k ap rejwenn ou sou wout sa kote w ye la. Babekyou, ou menm se inik espwa pou Ayiti. Ou menm se inik espwa pou ke nou ka fè sa k sot fèt la pou l pa janm fèt ankò nan figi moun. Ou se inik moun ki ka fè yon prezidan pa mouri konsa ankò. Donk, mwen felisite w pou travay w ap fè a. M ap swiv ou de prè ou de lwen. Kontinye sou wout la, w ap jwenn anpil moun k ap rejwenn ou. Mèsi chak zanmi k te gen chans patisipe nan live aswè an. Zanmi k kòmante, zanmi k patisipe, zanmi ki bay nou yon pous, yon jèm. Donk, mwen swete nou kontinye. Nou menm, bò kote pa nou, n ap kontinye avèk mouvman ayisyen pou yon nouvèl Ayiti a. Paske li posib pou ke nou gen yon nouvèl Ayiti, men avèk de moun ki genyen konviksyon, de moun ke ou pa ka achte, de moun ke ou pa ka vann. Mèsi, randevou klase a dimanch pwochen. Babay.